Hey my petit member, si w la, si w ap gade videyo sa, se paske w anvi li YouTube ou an aryè plan. E pou li YouTube ou an aryè plan, se yon bagay ki fasil, men kòm aplikasyon an fèk soti an oktòb la, mwen chwazi vin prezante nou l. Brèf, m prale trè rapid nan videyo a, eskize m si nou wè m en pti pe rapid, m prese, m pa vin rete la. M vin ba nou yon ti videyo kòm m vin ba nou yon sekrè. Ann ale la, e m ap ba nou yon egzanp, pa egzanp, m gen videyo sa. N ap wè la, m gon videyo la. M gen videyo sa la, pa egzanp, li play. Epi sa m fè, m pataje l. Epi m chèche aplikasyon m nan. N ap wè la, m soti sou YouTube. N ap wè videyo m nan still toujou ap woule pandan se tan m ap fè nenpòt bagay mwen vle. E m ka fè apèl, bla bla bla. Epi, ou konprann? Epi m gen dwa al nan aplikasyon m tou. M gen dwa al tcheke ti spò mwen. M gen dwa fè nenpòt bagay, pa egzanp. M gen dwa fè nenpòt bagay. Si tito sa li enterese w, si ou vle konnen kijan pou w fè pou w enstale aplikasyon sa pandan se tan ke l pap nwi w, ou pap gen okenn entèripsyon pandan se tan w ap fè yon lòt bagay, pandan se tan w ap tande yon videyo, swa yon mizik, yon fim w ap gade l pandan se tan ou gen dwa fè yon moun repons sou WhatsApp, yon lòt bagay. M pa konnen. Si w enterese, gad videyo a jiska lafen. Apre poz la, n ap tounen. Guys, kòman nou ye? Se zanmi nou MW1 ki antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. E videyo sa jodi an nou vin n ap prezante w la ki se yon videyo kòman ke ou ka itilize YouTube ou an aryè plan. E souvan ke w ap gade, w ap li yon videyo sou YouTube, men malerezman ou pa ka fè yon moun repons sou WhatsApp. Ou pa ka gade, tcheke kont ou, ou pa ka fè lòt bagay sou telefòn nan. Kòm nan tan pase yo, nan lè chanèl la te fèk kreye, nou te pote yon videyo konsa pou ou. Gen moun ki te di, eh, videyo sa un petit peu difisil. Enben nou, kòm gon nouvo aplikasyon oubyen yon nouvèl aplikasyon ki soti nan oktòb la la, alò m jije li bon pou m prezante nou aplikasyon sa, kote ke n ap kapab fè sa pi fasilman, pandan se tan ou kapab tande yon sèl mizik e plizyè fwa. E ou menm tou, si ou se yon YouTuber tou k ap fonksyone tou, ou kapab itilize videyo sa pandan ke w ap fè abòne oubyen w ap li videyo pou yon kamarad epi w bezwen okipe lòt aktivite w, ebyen se le moman. Ann al la. M deja enstale aplikasyon m deja. E si w enterese, gad videyo a jiska lafen, m a di w ki aplikasyon e kòman pou fè pou enstale. La m gentan enstale aplikasyon an, la m ouvè l. E m ap mete lyen an nan deskripsyon pou m di w e pou w ka jwenn aplikasyon an tou si ou enterese. Vamos. La li di m get mande pèmisyon. La m mande pèmisyon e m klike la, m akòde l otorizasyon. E m prale trè brèf jis paske m pa vle videyo a twò long. Pa egzanp la, m fin bay otorizasyon sou videyo m nan. M fè aryè. Pandan m fè aryè a, li mande mwen si m vle bay yon lòt otorizasyon sou sèvo telefòn nan. Sa m fè, m ap oblije di wi. E m bay otorizasyon an, li di, m ap, li sou tout, ni foto, ni videyo, tout sa, li mande m èske m asepte. La, aplikasyon m nan ouvri an entèfas li. N ap wè se yon bèl aplikasyon. E n ap wè li gen, li tou a entèfas li sou li. Men, la, m fin enstale l, sa m fè, mwen menm, m soti otomatikman. N ap wè pandan m sou li, e kòmsi se sou YouTube m ye. N ap wè sa. N ap wè tout sa w te ka wè, e si w fè rechèch la, la, w ap jwenn li tou. Men ki pa enteresan. La, m fin enstale aplikasyon m nan, epi m ap soti dirèkteman pou m montre w. La, m fèmen aplikasyon m nan. Kisa m fè? Kounye a, m bezwen li yon videyo an aryè plan. Sa m fè, m ale sou YouTube, men YouTube, m klike, e la, m ale sou YouTube, m klike, epi la YouTube mwen ouvri, e m ap ekri yon bagay, pa egzanp, m ap ekri MW1. E sa se non chanèl la. E m ap bese volim nan pou l pa fè bri, pou l pa pètibe nou. M ap chèche yon videyo, pa egzanp, m gen videyo sa, e m ap li l. E swiv avè m. E n ap toujou jwenn ti sa yo paske chanèl la li monetize. Ok. La sa se videyo k ap woule sou chanèl la, sa m fè, m fè pataje. Pandan m fè pataje a, n ap wè pil ti onglè sa yo moute, m al chèche aplikasyon an. E m ap monte. M ap moute. M rive la, aplikasyon an pa ban m non, n ap wè li mete yon kòm si m ta di w yon zip, yon nimewo seri. Paske non an pa monte. Epi la, otomatikman m klike sou li, m dirèk sou aplikasyon. M pa konn si la, men ni, men aplikasyon m nan. N ap wè videyo m nan kontinye ap woule, epi m ap fè yon ti agrandi l. Nou wè? Sa vle di, e kòm si ke videyo m nan li still rete nòmal. Si m ta fè yon ti bak pa egzanp, n ap wè, m soti dirèk. N ap wè la, m still gen videyo m nan ki la. Ou konprann? Si talè a m te agrandi ekran nèt, m ap agrandi l an pa twò plen. Lè ou bezwen seleksyone l, pa seleksyone l lè w seleksyone l la. Wè? La m mete l nan mitan. Epi m gen dwa ale la, m klike nenpòt ti bagay Facebook. Ou konprann? M klike sou nenpòt bagay. E si se premye fwa w tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne. E m gen dwa bezwen fè nenpòt bagay, m ap chèche ti anmizman m sou Facebook, tou sa. Ou konprann? Epi se konsa bagay yo ye. Talè, la, pa egzanp, la, n ap wè, la m sou yon paj Facebook la, m ap fè ti rechèch mwen, epi videyo m still toujou kontinye, m ap chèche, ou konprann? E si ou poko abòne a paj Facebook mwen, ou ka toujou al chèche l tou, li rele Lib Opinyon. E pou moun ki poko konnen. Epi si w bezwen agrandi l tou an fòm televizyon, nou wè, se toujou menm bagay la, oubyen ou fè back. N ap wè, se trè cute cette application. N ap wè m soti, e si m bezwen poz, m klike la m poz. Si m bezwen, pa egzanp, se yon mizik ke m t ap li, e m ap klike la pou m fè mizik lan fè an repetisyon. Lè m di an repetisyon, mizik lan kontinye t ap jwe, li fin jwe, m vle l rekòmanse ankò, epi m fè l la, m vin la, m klike la. N ap wè m klike de fwa, m seleksyone de fwa sou li, epi l tou seleksyone an 1. Sa vle di la, sa pa enpeche ke m fè anyen sou telefòn mwen. E m ka itilize kèlkeswa aplikasyon m vle. WhatsApp, tout sa, ou konprann. E guys, m panse si tuto sa enterese w, ba nou yon like e kòmante, pataje l pou yon lòt moun ka wè kòman ke l ka li videyo an aryè plan. Sitou moun k ap fè e abòne, e moun k ap fè bagay, pataje videyo, e pou lòt moun li pou yo, pou yo li pou yo, m panse sa enteresan. E pandan se tan w ap li yon videyo pou yon moun, epi w gen lòt ti aktivite w, w ap regle. Ou konprann? Ou gen ti aktivite w, sa vle di, aplikasyon sa l pèmèt videyo a pa, li pèmèt ke pandan w ap li videyo a, anyen pa deranje w. Tankou la, m ap gade ti enfòmasyon foutbòl mwen, epi pandan se tan videyo m ap woule anlè a. M pa ba l regle anyen mwen. Ale guys, si tuto sa enterese w, pataje l avèk yon zanmi w, petèt ede nou grandi. Se konsa ke w ka ba nou. Ou p ap peye yon goud pou abòne, ou p ap peye yon goud pou pataje l, ou p ap peye yon goud pou kòmante. Jis sèlman sa nou mande w. M ale, n ap wè pou yon lòt videyo ou pa. Tchaw!